Chapit gangster m nan, se pa nèg ki wè polis ki pran kouri. Vla! Vla! Yo, sa genyen menm? Galil mwen nan menm pa dwe yon goud sou li. No. Pou kanpe bò kote m fò safe. Pa dwe gen dout sou li. Tout kontwòl yo nan menm. Yo pe wòl yo nan menm. Yo tout ap jwe wòl yo kanmenm. I'm the chief. M gen kontwòl zòn mwen. Ouvè kò w, kale kò m. M gen kontwòl zòn mwen. Ouvè kò w, kale kò m. M gen kontwòl zòn mwen. Yo, m tèlman renmen mizik gang man. Sa fè gangster m ye bro. Yo, sonje SAL man. Oh my gangster. Pa janm kouri pou polis, li pa janm kyès. Menm lè n tande non nou sou gwo lis. Oh my gangster, li pa janm pè pou pran gwo risk. Si w fè l fache sou ou, li pa pè rale toris. Oh my gangster, pa janm bat an retrèt, li pa janm regrèt, li ka mache pran de pou se trèt. Oh my gangster, renmen lè cho cho nèt. Avan w di se gang, fòk a di ki kote w fèt. Chapit gangster m nan, se pa nèg ki wè polis ki pran kouri. Vla! Vla! Yo, sa genyen menm? Kevin G. Gangster li riske wi. Gangster, oh. Edon li ye wi. Pou sa w fè deja non plase nan diksyonè. Pa bezwen mache ak pistolè pou yo di w se yon aksyonè. Son enspirasyon wi kòmandan. Son enspirasyon wi kòmandan. You are gangster. You are gangster. Son mizik wi kòmandan. Ki dosye n ap fè pou misye si n ap fè dosye? Oh, kòmandan, son mizik wi kòmandan. M pa gen dosye m ka bay misye la. Men nou pral ankadre. Kòmandan son. Non, non, nou bezwen ankadreman. Kòmandan, atis ou ye. Ou bezwen bon ankadreman. Yo, sa ou ye, pa atis ou ye? Non. Chen May la pral konn misye. Haitian Mike, ou sa bay sa? Se Haitian Mike. Haitian Mike. Sa ki Haitian Mike epi? Se kwa le mo Haitian Mike? Se Haitian an anglè ki vle di Ayisyen wi menm. De tout fason, e misye ki fè sa. Ey, kòmandan, son rimè wi, wi kòmandan. Kòman rimè a? Kòmandan, manti m bay wi kòmandan. Yon moun ki avize toujou fè de bon chwa. E lè w chwazi konfye swen dan w ak bouch ou ak Klinik Dantè Pridan avèk Doktè Joe, ou fè yon chwa ki pa gen pri. Paske pou yon pri derizwa e nan yon bann aparèy dènye kri ki pèmèt nou respekte nòm entènasyonal yo nan sèvis biko-dantè, sa ki jis fè nou enkonparab sou mache a. Pasyan nou yo gen aksè ak sèvis sa yo nan yon kad ki pwòp e santi bon. Konsiltasyon, pwofilaksi, pwotèz, òtodonsi ki anpil moun konnen sou non bras, blanchiman, chiriji. Klinik Dantè Pridan chita kò l nan Dèlma 60, nimewo 13 bis. Sa w ye de sèvis la frè m? Monchè, ak Pridan, nou konn pri tout grenn dan nan bouch nou. Monchè, m pa ka refere moun pou bagay. Paske wè la, se la ki rele bon sèvis e kalite brother. Ou konn sa k fè m rejwi? Paske w jwenn bon sèvis la. Ah, se pou bon sèvis, se bon sèvis. Brother, yon grenn biyè m gen la papa m pa renmen grenn biyè sa m te kite l menm, ban m bwè l tande. Oh! Ah, monchè w pa pridan. Yo man! Ann retounen nan pridan. Oh!